Sa k ap fèt, sa k ap fèt, tout fanatik Elou Boy ak Elou TV yo, kòman nou ye? Jodi a, byenvini ankò pou yon lòt videyo sou chanèl pa w la, kote nou pral pale w de Trouble Boy ansanm avèk Baky, 2 atis sa yo. Trouble Boy li menm menm ki t ap joure yon fanatik Roody Roodboy, li joure Roody Roodboy tou pi santi fò pase Baky. Baky li menm ki se yon lòt atis tout moun konnen ki pi entèlijan, gen anpil moun k ap swiv Baky, anpil timoun, Baky t ap chache yon mwayen pou l te kite live la. Sou bò pa Wendy, Wendy poste yon foto chinwa, tout moun konnen depi Wendy poste foto chinwa sa pral gen bagay. Anvan nou kòmanse nou ap di w si se premye fwa w pase sou chanèl sa pou abone avèk chanèl la epi peze ti klòch notifikasyon an pou w pa janm rate anyen de sa n ap lage menm. San pèdi tan ann antre nan videyo a. Bon, m te tande bagay sa, m di sou m te sou a, bagay la te twò bèl, mwen te boule m. M ale, m ale, lanmèd. Depi w site non sa yo la, ou gate sanm. Ey, Tòg, gon fanm ki mande m on plimen, w ap, talè. M ap al DM. Yes. Gon fanm la k mande m on plimen. Manmi non, pale avè w, mwen di w m pa disponib. Ou pa disponib sou le mache. Sa va ale. Enjoy moun mwen yo, m renmen n anpil. M renmen n anpil. Hein? Al jwe piano menm, al fè tout. Bon ok, jan nou sot ap gade epi tande la se Trouble Boy li menm ki tap joure Roody Roodboy epi li joure fanatik Roody Roodboy yo tou. Tout moun konnen Trouble Boy li menm depi lè bagay Wendyy ap pale Ta sanble kèk rimè ap fè kouri se Trouble Boy kap manje Wendyy a. Depi lè sa li dezaktive kòmantè sou pòs Instagram li yo. Fanatik yo menm ki te pi entèlijan yo pwofite de live sa pou lapide Trouble Boy e menm di se Roody Roodboy li ye. Trouble Boy vin tèlman fache, li menm di Roody Roodboy santi pi fò pase Baky. Donk, mwen m panse ke Trouble Boy yon jan parèt timoun la anpil. Lè ou se yon selebrite, yon fanatik ap joure w, sa pou w ta fè se kite pa okipe kòmantè sa. Trouble Boy menm menm al koute emosyon l pa konn kòman pou l jere sa, li dechennen, m te ka di w li deraye. Donk se madanm ni k ap met men nan bouch li pou li pa kontinye. Donk n ap kite Trouble Boy, n ap pran Wendyy. Bon, tout moun nèt konnen Wendyy te malad, pete kouri nan èpòt, brèf, nou p ap pale de sa, sè ke Wendyy li menm li an plèn fòm, paske tout moun konnen depi Wendyy poste ti foto chinwa sa, sè ke l pral gen bagay, pral gen bagay. Wendyy li menm ki te fè yon pòs sou Instagram li, jan n ap gade nan ekran sa la, Wendyy te poste yon chinwa ki chita k ap priye. Depi Wendyy lage foto chinwa sa, tout bagay set up nèt, Wendyy is ok. Donk, se tout enfòmasyon sa yo ke nou te pote pou ou. N ap di w si se premye fwa w ap pase sou chanèl sa pou w abone avèk chanèl la epi peze ti klòch notifikasyon an. Mezanmi pa bliye fò w like videyo yo, kòmante anba videyo sa menm pou w di, pou w swete Wendyy bon retour. Donk, babay tout moun, a la pwochèn. Men kòman pou w abone avèk chanèl YouTube la. Moute sou YouTube ekri Elou TV epi w ap chache li. Y ap montre w li epi w ap klike sou li, epi w ap klike sou s'abonner epi peze ti klòch notifikasyon pou w pa rate anyen.